Mwen salye tout moun k ap gade videyo sa, kèlkeswa kote w ye. M ta renmen w prete m atansyon pou w kapab konprann sa ke m pral di la sou dosye Michael Benjamin an. Mikaben se yon Ayisyen konsekan ki t ap chante pou peyi Dayiti. Se youn nan atis ke mwen menm, m te vrèman renmen tande. Anplis, gen yon mizik ke l fè pou Ayiti ke m vrèman damou mizik sa. M pral fè nou tande mizik lan, aprè sa, m gen opinyon pa m m bezwen bay sou lanmò Mikaben. M pa pral vin di n kiyès ki tiye Mikaben, m pa pral vin di n ki rezon k fè l mouri, m pa plase pou sa. M pral bay, m pral fè yon ti analiz, yon fason pou nou wè nivo ipokrizi pèp ayisyen an, ki kote l ye, ki longè l ye. M ap envite n tande mizik lan. Aprè sa, n ap kapab fè analiz, n ap kapab pale de sa ke n pral di. Ok. Lè n ap tande mizik lan, nou wè se yon trè bèl mizik ke Mikaben li menm li fè pou Ayiti. Se yon mizik kote ke tout nasyon an ta sipoze anbrase mizik sa, ankouraje mizik sa, pataje mizik sa bay tout lòt Ayisyen. Ann pran egzanp, Ayiti genyen plis pase 12 milyon dabitan. Lè m ale sou paj Mikaben, menm yon milyon moun pa follow li. W ap wè pandan l mouri a la gen dè e dè milyon moun k ap pale de li. Sa se premye ipokrizi ke nou gen lakay nou, nou pa ankouraje moun k ap fè bagay ki pozitif pou peyi Dayiti. Se sa k fè m toujou di nou, ale sou paj sa, paske gen bagay se la n ap tande l. Mentnan, lòt bagay m pral di toujou, yon mizik konsa, yon mizik angaje kote nèg la ap pataje lanmou ke l gen pou Ayiti, kiyès nan nou ki ba l yon plak pou mizik sa ke l fè a ki pou te ankouraje l? Pèsonn. Men kounye a w wè tout moun se Mikaben, Mikaben, Mikaben. Mezanmi, nivo ipokrizi sa l rive twò lwen, li lè pou nou konprann ke se yon nasyon nou ye, li lè pou nou ankouraje Ayisyen parèy nou k ap fè sa ki bon, k ap fè sa ki pozitif. Se pa lè yo mouri pou n ap pale de yo, pou n ap di jan n te renmen yo, fòk nou montre yo sa pandan ke yo te vivan, ok. Montre atis yo ke yo enpòtan pou nou. Montre atis yo ke sa y ap fè an li trè enpòtan nan kominote n ap viv lan, nan sosyete an. Se depi, se pa lè yo mouri pou nou, se lè sa n ap pale de atis sa yo. Lè n pran, gen plizyè atis ki pase konsa, se aprè lanmò yo nou pale, nou montre kòmsi lanmou. Men lè atis la vivan nou pa ankouraje yo, nou pa kòmsi kanpe dèyè yo. Tankou m sot di, yon atis tankou Mikaben k ap fè yon travay konsa pou peyi Dayiti. Kòm ankourajman, kòm YouTube se yon paj ki ede moun avanse, mentnan nou te ka sipòte l sou paj YouTube li. Imajine w menm yon milyon followers li pa genyen sou paj YouTube li, pandan ke l ap chante pou tout yon nasyon, pandan ke l ap chante pou tout yon peyi. Se youn nan rezon k fè ke mwen di n nivo ipokrizi sa a, fòk nou kite l pou nou kapab avanse. Fòk nou sipòte atis nou yo, ba yo sipò nou jan n kapab yon fason pou lè yo ale pou yo pa regrèt. Ok, se pandan yo vivan pou nou onore yo, se pandan yo vivan pou nou al sipòte yo kèlkeswa nan sa, nan tout sa y ap fè. Lè yo fè yon bagay ki bon, nou ankouraje yo. Se pa pandan yo mouri a pou kounya la pou nou tout n ap lage sou stati nou, n ap lage foto, lage videyo, non. Ann ankouraje moun pandan ke yo vivan, paske lè moun nan mouri, li pran yon lòt dimansyon kote ke w p ap wè moun sa ankò, w p ap wè kò fizik li ankò, ou kapab ankouraje l. Paske lè kò a li menm li vivan, se lè sa l bezwen yon seri de bagay, men otomatik moun nan mouri, li pa bezwen anyen ankò. Se pandan ke l vivan pou n wè sa n kapab fè pou moun nan pandan l vivan. Ankouraje atis nou yo, ann ankouraje tout moun k ap fè sa ki bon tou, ok. Ann ankouraje tout moun k ap fè sa ki pozitif. Anplis, ankouraje nou ale gade moun k ap fè bagay pozitif sou rezo sosyo yo. Pa gade moun k ap di betiz, pa gade moun k ap joure avèk moun. Sa yo p ap itil nou anyen, anyen, anyen. se moun k ap fè sa ki bon, paske avèk YouTube la nou ka aprann anpil bèl bagay, ok. Pa bliye ke abòne avèk paj Luditech la, nou gen anpil lòt bèl videyo nou pral pale de teknoloji sou li, nou gen anpil lòt bagay nou pral pale sou li. Nou fè paj sa se pou nou kapab ede w avanse, ede w evolye, ede w konprann bagay yo yon lòt jan. Jodi a m te vin avèk sijè Mikaben sa paske m wè tout rezo sosyo a nèt se Mikaben. Men mwen menm m vin avèk yon apwòch ki diferan paske nou vrèman ipokrit nan sans sa paske si misye fè yon mizik konsa pou Ayiti, mentnan pou m ale sou paj li pou m wè ke menm 100 000 subscriber l pa genyen, menm 100 000 ayisyen pa sou paj Mikaben nan, pa rande li chante pou nou tout. Mentnan kounye a wè nou tout ap pataje bagay nou tout ap nou ipokrit twòp fòk nou manyen kite sistèm sa pou nou kapab avanse ok se sak fè nou kote n ye a se tèt ansanm nou pa genyen fòk nou mete tèt ansanm pou nou kapab avanse se sa m tap di nou m pa gen anpil m pral pale abòne paj la chak lè nou gen yon ti analiz pou nou kapab tande sa kap di paske nou gen anpil lòt aktivite nou pral fè sou paj Luditech la se te yon plezi m te avèk nou pataje videyo sa pou lòt moun kapab tande sa m di an sispann onore atis yo pandan ke yo mouri ok ann ba yo sipò pandan ke yo vivan ann ba yo tout sa ke n kapab pandan ke yo vivan se pa lè yo mouri pou n ap pale de yo se te frè nou Luigi mèsi. Kite.